an Ayiti, ou gon chen k mouri, sa atriste w ou pa ka manje, menm bann ou pa genyen. Ou fè antèman chyen an. Sa k pase? Sa fè m plezi, dèske jodi a ke mwen nan fyèf mwen. E anpil zanmi m sipòte m. Lè m te nan kouri a, ke m pa t wè eta de zanmi sa yo, men kounye a la, m santi ke m gen zanmi. E m pral gen 3 mwa la deyò. M te abite Kawoufèy. M te abite Kawoufèy. E biznis mwen kraze. E m te gen timoun mwen avè m y al an pwovens. E mwen gen yon sèl chen. M fè 3 mwa avè l nan lari. M pase 3 jou ansanm avè l. E jodi a fè l 17 jou depi machin frape l. Sa t ap fè m regretman si m pa t fè yon senbòl pou li jodi a la. E si m pa t fè yon ak de prezans pou li, paske gen anpil zanmi k ap mande m kilè vèy la ap fèt, kilè vèy la ap fèt. M te toujou di yo rete standby e m ap fè yon bagay pou li kanmenm. E jodi a, sou 17 jou, m deside fè yon ak de prezans pou chen m nan. Chen sa, kòman l te rele? Pale nou de chen. E chen sa, li te rele Blacky. Blacky chen an te rele. Ki abitid li te gen ak chen an? E, eskize. Abitid chen an te genyen, tout kote ke m pwale, chen an menm nan machin mwen li toujou monte. Tout kote ke m pwale. M pral Petyonvil, m pral Laboul 12, m pral lavil, kèlkelanswa kote m prale a, li toujou avè m. E se yon chen ki fè m apresye l anpil. Paske w imajine w yon chen, w pase nan 3 ri ansanm avè l, baryè fèmen, li pa janm fè salte, li pa janm mòde moun. Se sa k fè ke m te plis prefere l. Ou panse bagay k ap fè lan ki pèmèt chen an mouri jodi a? Jounen jodi a, se pi gwo evènman m. Si nèg yo pa t mete m deyò Kawoufèy, m pa t ap pèdi chen m nan. Kòman w wè sa jodi an, ou deside fè fineray yon chen pandanstan gen moun k ap mouri an Ayiti, yo pa ka chante fineray yo? E sa te ka rive paske talè a, pandan mwen se yon antreprenè m ye, talè a, pandan ke m gen yon zanmi ki gen yon frè l ki mouri, l ap fè pakou dèyè l, li pa ka jwenn li, epi pandansetan, li wè ke afich sa nan men m, ki se pòtre chen an, ki se pòtre chen an. Konprann? Ki se pòtre chen m nan. A e foto chen an menm? Wi, sa e foto chen an. Li kriye. Konprann? Li kriye. Poukisa l kriye? Li di m, gade tout enpòtans ke m bay chen an, epi frè l la li menm li pa ka jwenn li. Sa fè tris. Men chen sa sanble te bon zanmi. Sa kite zanmi dèyè. Konprann? Sa kite zanmi. Èske ou prè pou tiye tèt ou dèyè chen an? Non. M pa fin di kont èske m vle tiye tèt mwen, non. Paske dan lavi gen sa, gen negatif, gen pozitif. Sa vle di tout moun sa yo reyini aprè midi la, se nan vèy la yo vini? Tout moun sa yo, e gen k ap vin toujou, se nan vèy la yo vini. Aprè nan antèman an? M gen bwason nan machin mwen pou yo, konprann? E m gen vwazin mwen la tou, Sexy, kote yo la, yo sipòte m anpil. E m gen anpil moun k ap vin la toujou. Men se kote w ap antere chen sa a? Bon, m ap boule chen an. M ap pran poud la, m ap ensinere l, m ap pran poud la, m ap mete li nan yon bokal. Ok. Men, yo di nou te kriye anpil wi lè chen an mouri. Sa te fè m mal. Sa vle di w ap boule l menm jan ak Jimmy Dange? Egzakteman. Yo di nou te kriye anpil wi lè chen an te mouri. Bon, se pa sèl mwen menm non, paske mwen gen zanmi ki te fè m kado chen an. Zanmi ki te fè m kado chen an, lè ke m di l chen an mouri, li kriye. Sa vle di la, èske ou vle voye chen sa pou Jimmy Dange pou la? Bon, e mwen menm, m konnen chen pa m nan, men m pa vle konpare l avèk yon lòt bagay. M pale de chen m nan, konprann? Pale nou de ras chen sa, ki ras li te ye? M pa di se yon chen alman non. Men ras chen an, e lè m ap pran moun ki te fè m kado chen an, li di m ke ras chen an se, manman l te plede anpil. Ok. Konprann, li te mechan, se sa ki te fè m kado. Se te yon femèl oubyen yon mal? Yon mal chen. Yon mal chen. Men, èske ou konte tcheke ou jwenn yon lòt chen oubyen achte yon lòt chen? Bon. Ranplase chen an. Nan memwa pa m, m panse ke avèk tout moun entènasyonal k ap tande m la yo, non pa m se Amson. Si ta gen posiblite, nou ta fè m kado yon chen, m ap pran l. Ok. Men finalman, Men w panse w ap jwenn yon chen parèy chen w la? Non, m p ap janm jwenn yon chen konsa. Men finalman, ou wè tèt ou kòm yon papa chen k ap kriye nan lari? Egzakteman. Mèsi. Si e sèlman si sa, Nou te ka enterese de sa, m ap voye nimewo telefòn mwen. Ok. Ok. Epi yon moun ki gen posiblite pou l fè m kado yon chen, m ap pran l. Ok. Ok, zanmi yo vin nan fineray la avèk ou, vin selebre lavi chen an. Vrèman. Wi, sa w pral ba yo la? Ou gen bagay pou yo? Ou pral ba yo? Eskize, m gen wonm la, epi m gen, bon, m te fè kòmann yon tay, li pa vini, e gen bwason ki te vini, bon, yo pa vini, m prevwa ke yon pwochèn okazyon ankò, zanmi w ap jwenn nesesè. Tout sa yo se pou fineray chen an? Se pa pou nou di pwochèn okazyon. Non, paske m p ap kenbe sa sèlman pou jodi a. Sa vle di ou se yon nèg ki lago la nèt pou jodi a sèlman. Ki laj chen an te genyen? Konbyen tan chen an te genyen t ap viv avè w? 2 zan. 2 zan, ok. Chen an te konn plimen? 68 25. Repran nimewo a ankò. 46 57 68 25. Lè di nimewo sa w bay li pou si yon moun ta anvi fè w kado yon chen. Yon chen, wè. Ou ta gon anvi parèy pou ta. Kiyès ap jwenn nan nimewo sa? Amson. Papa chen. Papa chen. Trè byen. Sa vle di ou ta anvi gon chen pou w soulaje w akoz de Louki ke w pèdi a. Paske se li ki avè m nan lari a. Ok. Konprann? Se li ki avè m nan lari a. Dakò. Ok. Sa e tout zanmi ke m genyen, ke m pral pataje kèlke ti moman ansanm avè yo. Ok, ok. Se zanmi papa chen an, e papa chen an rele Abson. E sa make m lè m wè Abson ap selebre fineray yon chen konsa ke l te apresye. Paske mwen menm tou, avan 12 janvye, m te gen yon chen ki te rele Trebèl. Tout kote m pase, chen sa te avè m. Jiskaske moman an te vin rive pou ke m te kite katye a, zòn nan, epi chen an menm te vin mouri. Donk mwen menm, lè sa a, m pa t panse a fè fineray paske m te pèdi. Kòman w wè tèt ou? On zanmi chen osnon? Nèt, e jis pa konn kote l te fè, kote l te tonbe. Donk se nan sans sa a, lè m wè Abson li menm ap selebre yon chen ke l te renmen, e chen sa li fidèl. Ou mèt wè moun nan byen avè w, pa gen sa w pa konnen. Gon moman l ap lage w. Men chen an depi l avè w, l avè w, l avè w nèt. Ou mèt tonbe nenpòt kote. Se sa k fè gen de kote, si w pa vle moun konnen w la, pa mennen chen an, paske chen an ap fè yo kenbe w. Ou konprann? Depi w yon kote, chen an pran sant nan zòn nan ye, l ap la. E depi moun nan bezwen w tou, li wè chen an la, l konnen w la. Sa vle di ou ta vle fè kwè ke tout moun ta dwe gen yon chen lakay yo kòm yon bon zanmi? Wi, paske se chen se yon ami. Kote misye fè, Mwen antèman chen an. Mwen te wè se te meyè zanmi misye te gen. Madanm li, pitit li te elwanye pandan goumen an, epi chen an te toujou avè l sòti jiska Touslen, li fè kous la avè l, fè tout pakou yo nèt ale. Monchè, m panse misye se yon zanmi nou pou y ap felisite misye pou valè l bay chen an, pou renmen aprè lanmò. Pa gen kote l prale, kit li nan machin, kit li apye, chen an pa swiv li. Menm nan antèman. Li konn al nan antèman avè l? Wi, l al nan antèman. Chen an moute machin, li pa bese l. Lè w te tande nouvèl lan, kisa sa di w? Lè w tande chen an mouri. Pa gen moun ki pa t kriye. Sa fè moun mal. Ou kriye tou menm? Oh, mèt chen pa yon move moun non. Sa w ye pou chen an menm? M se zanmi mèt chen. An, m panse Ou pa t zanmi chen an? Li se zanmi nou. Tout sa ki rive, te gen dwa e mèt li ta pral mouri, li pran nonm la pou mèt li. Se menm chen gen lwa, chen peyi a se peyi Konbyen moun?